Mwen salye tout moun kap gade prank sa la. Jodi an, mwen pote yon bèl prank pou nou. Mwen pral prank Christy. Nou konnen Christy jwe wòl bon zanmi nan Sexologue. Jodi an, mwen pral wè si Christy se yon bon moun. Christy konnen ke m gen mennaj. M pral di l konsa ke mwen anvi fè lanmou avè l. M pa konn sa l ap di m. M te di l ke m bezwen li vin bonè jodi an. Li gentan la. Mwen pral rele l. Ret tann. Christy! Alo baz. Sa k fèt la? Ti foto m ap fè peche m fè ti foto. Ou menm chak jou ap fè foto? Kanmenm m pa fè ti foto abitye. Sa k ap fèt la? M la. Ou poze? Wood poko rive la. Ah. Genlè gen blokis. Se sa k fè Wood poko rive. Ah, m di w m bezwen w rete nan fè foto. Men mwen. Sa k ap fèt la man? Bon, m di w ke m bezwen w la. M gon bagay enpòtan pou m di w. Ale la. Oh, bagay enpòtan. Bon, m met telefòn nan la. Ale la. Ah, bagay enpòtan. De sa n t ap pale lè n te kwaze avè a? Non, pa bagay sa. On lòt bagay. Sa pi enpòtan. Christie, m pa vle ke ou mal entèprete sa ke m pral di w la. Depi kèk mwa, m gen yon bagay sou kè m pou m di w. Men m te di pou respè ke m gen pou ou, pou amitye nou, m p ap di w sa. Men, m wè m kenbe l twòp. Mwen oblije di w sa. E m deja mande w eskiz pou sa m pral di w lan, men m oblije di w sa. Lage pawòl la non, ou la w fè pase pa 50 chemen, ale la. M ap di w, e pou sa m rele w. Ou gentan ap fè m swe. Ou gentan ap fè m swe. Pawòl la, wi. Ou ka vle di dat m la ansanm avè w kenbe pawòl sa. Di ou pa gen anyen pou di m. Wi. M al fè ti foto. Pa fè sa non, met telefòn nan la m ap di w. Ebyen di m pawòl la non. Bagay sa toufe m. Christie, Di m pawòl la. Ou konnen ke ou se yon moun ke mwen apresye anpil. Non sèlman nan sinema men pou fason bon moun ou ye a, mwen apresye w anpil. De menm pou mwen piske nou se yon fanmi. Wi, nou se. Ou pa menm bezwen di m sa, m konn ou apresye m. Bon m ale tande Lens. Christie, depi kèk mwa, mwen m gen yon feeling pou ou. Sa vle di. Fè la fri. Ou genlè fou. Bon m ale. Ah, pa fè sa ah. Sa gen la? Ou di. Wi, sa gen la? Pa bay ti bebe wap fè. Non, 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 li pa bay ti bebe Lens. Oh. M la avè w, nou tout la viv tankou frè ak sè kounya pou di w gen feeling pou mwen. Oh. Non, non, e pa tout bagay pou, non, e pa tout bagay pou di moun. Ou mèt kanpe pawòl la, e pa tout bagay pou di moun monchè. Ah Christie, lè m di w m gen feeling pou mwen an, mwen, m poko fin di w tout rès pawòl yo. Men m pa timoun piti, m gentan konprann. Christie, m anvi fè lanmou avè w. Men di mwen, non, mwen. Ah, ah, m ap pale franse. Kot men, kote w jwenn radòt sa w ap di m nan Lens? Ki radòt m di w? E sinema m vin fè, e sinema m vin fè, e nan tounaj m vin, si m konnen m pa vin bonè wi. Sa m di w la Christie? Non, ou pa gen dwa ap di m sa. Poukisa w fache konsa? Oh, oh, pa fè m sa. Pa fè m sa tande Lens. Ou wè moun ap fè foto e deyò yo ap, kote tout bagay sa w ap di m nan? Oh, oh. Kot respè a ye la? E twò m twò alèz avè w wi. Mwen fè lanmou avè m. Oh oh. M te vin nan Wilmix Road pou m fè lanmou. Sa yon ti lanmou ye? Lens, kite m an repo m. Christie, m ap pale avè w, sa gen la? Oh oh! Bon e paske l twò lwen m ta pral tann moun yo nan kafou Foujilè ap antre m antre avè yo. Bon sa m di w la? Ou pa gen dwa ap di m sa. Ou bèl wi. Oh oh! Christy, woy. Ah, ah, woy, sa m di. Sa l ye la? Ou genlè serye? Kòman si m serye a? Ah, m pa gen dwa, on feeling m gen pou ou, sa sa fè? Pou m pa t di w li? Kòman w gen fi. Sa yo te di lè n t ap vin nan pwodiksyon? Ou pa tande yo di pa vle moun renmen a moun nan pwodiksyon moun yo? Ou genlè pa t tande pati sa. Ou pa t vini lè yo te di sa? Ah, ay bagay mwen renmen avè w wi. Wè, ou menm avè m. Yo di m konn fè bagay an kachèt. Lens mwen ale tande. Paske mwen e blag e pa fòt ou. E pa fòt ou non vant ou gentan plen e tou nòmal. Mwen poko menm manje non. Non ebyen ou pa ka di m sa m fache vre wi. M wè pa ekri m ankò tande pou pale avè m pale bagay sèn avè m. M gen pou m pale avè w lè m ap jwe avè w men kòmsi bagay nan grandè avè w m pa ka nan grandè avè w ankò. Poukisa? Non m pa ka nan grandè avè w ankò. Paske w pa gen dwa di m sa. M te sipoze kenbe l sou kè m. Kenbe a fò sou kò w. E pa tout bagay w konnen pou di. E pa tout bagay. E tou pa di m radòt sa. Ah chita non Christy. Pa manyen m do, pa manyen m do. A w ap vin manyen m. Pa manyen m. Pa manyen m! Oh oh! A talè Christy. Cho. Ou cho. E cho m cho wi. A chita non, mete w alèz non. A pa ti chita non. Ey! A pa wòl yo baw jwe konsa w ye tout bon. Oh! Christy. M sezi. Chita non Christy. Liz met mayo a sou ou non. Silteplè. Silteplè kote m pral chita a? Ou pap regrèt non. M pap ah. Lens, Lens, m ap kraze telefòn nan vre, m ap kraze telefòn nan sou kont ou wi. Ah bon, bon pou kòman w fè pou kraze telefòn nan? Paske w pa vle ban m pase. M di w pap regrèt. Men y ap frape baryè a kan yon moun ki fini, ban m al ouvè baryè, ban m al. Ban m di w, ban m di w pa wè, ban m di w pa wè. Pa mwen, pa apwoche, pa manyen m. Christy gen bagay wi. Mwen pou wè. Mwen pou wè. Lage m! Oh oh! Christy m di w manyen. Wi, poukisa w ap fè tout bri sa? Konsa w te frekan Lens. Sa e frekan rele? Christy. Pa pa fè m bagay konsa oh oh. Ranje kò w. Ah Christy. La. Mwen kòman ke kraze telefòn nan Christy. Pran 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 Christy. Son prank. Woy vini vini. Vini vini. Ah Christy son prank. Woy. Kote kote bay. Piu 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 piu. Vini Christy. Vini vini. Bay wap ap pa. Wi wi ki. M tap touye. Mezanmi mwen pran Christy woy m di Christy m di Christy gen bagay pou l manyen. Lap vin di m manyen. Sa m ta pral manyen an hein. Woy woy Christy. An sa vle di lè wap di m konsa vin bonè e pwen e pwen koute ou byen fè. Anmwey. E pwen koute bezwen On ti lanmou Non men jan de prank sa ou pa dwe fè yo sou mwen non. On ti lanmou. Non prank sa m fache ou mèt fèmen bagay ou a wi. On ti lanmou fò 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 sa ye. Ou mèt relax ou mèt sa gen fan yo sa gen fan yo. M gen chanèl YouTube ma salye yo sou pam nan. Byen fache. Mezanmi. M di Christy on bon ti lanmou. Pa t gen bagay pou l te tout fache a. Sa k bèl la, Christy manke kraze telefòn nan. Mezanmi. Èske l posib pou l di m sa? Oh oh. Ap vin di m ann fè l. Ou genlè fache vre? Wi. Sa w gen la relax, relax, relax. Se yon prank li ye. M ap pran. W ap pran. Nou mèt, m ap pran Lindsay wi. M ap pran. E kou pa m la pi di, nou mèt veye m. Ah! Kisa? Antouka m gentan pran w. Se vin yon ti lanmou, pou yon ti lanmou gentan fache konsa. Kòman pou fè lanmou avè l? Li fè m vin la granm maten, ou tande? Nou gen tounaj fè m vin la granm maten avan lè pou l te ka prank mwen. Enben ok Lens. Po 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 po! Prank sa byen tonbe. Kòmante Team Christy anba nan kòmantè a. Fan mwen yo, Team Christy. Dim kisa nou panse de prank sa, jodi an m prank Christy e gen lòt bèl prank kap vini pou nou. Donk mwen renmen nou anpil, anpil. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl mwen an, pa neglije fè sa. One love! W ap di yon dènye mo? Wi. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl mwen ki se Prat Christy. Men gen youn ki a konbyen? 900 abòne. Sa ka 900 abòne an se chanèl pa m nan. Gen youn ki a 700, se yon chanèl yo fè sou non m e pa pou mwen li ye. Donk ede m repòte chanèl sa epitou abòne a chanèl mwen an. Tann revanj lan. Bay atis Christy love la pou nou. Mwen renmen nou anpil.